Ou pa gen mennaj? Vote senatè Youri Latortue. Sa vle di ou pa gen mennaj? Bro, eleksyon mwa fevriye, vote senatè Youri Latortue. Pami tout tou nan kò, ki tou plis itilite? Bro, vote senatè Youri Latortue. Ki mesaj wap voye? Pou yon jèn gason pa pè pa krent li kanpe devan kamera li di vote Youri Latortue. Lòtrejou gen youn ki di vote Joseph Michel Martelly. Jèn gason nou di ki espwa peyi a. Jèn gason nou di nou anvi bay tèt peyi a. Jèn nou di se yo menm ki fòs peyi a. Lòtrejou gen youn ki di vote Joseph Michel Martelly, men jodi a gen youn ki di vote Youri Latortue. E m panse ke fòk nou kòmanse voye je sou jan de konteni sa yo. Paske gen lajan k kòmanse sipare atè a la. Pou ki bwouye tèt popilasyon an. M ap raple nou, metòd ke nèg yo te gen avan, yo p ap gen menm metòd la ankò. Nèg yo ap chanje taktik, ansanm avèk TikTok, rezo sosyal ki vin an vòg konsa, yo p ap bezwen jounalis, yo pral itilize tiktokè, mikwo twotwa, epi enfliyansè ou enfliyansez. Pou yo fè sa yo vle fè a. Men pèp ayisyen, plase tèt nou sou zepòl nou. Jan de konteni sa yo trè danjere. Pa like yo, pa pataje yo, pa panse se pou founi yo fè l. Pa panse se pa aza konsa yo fè l. Gon lòt bagay ki kache dèyè sa nou wè y ap di nou yo jodi a la. Fòk nou pridan ansanm avèk jan de konteni sa yo. Ok pèp ayisyen. Moun ki renmen peyi a, m byen di moun ki renmen peyi a, pridan ak jan de konteni sa yo.